Bonjou, bonswa zanmi m ki pral tande e gade videyo sa. Pafwa w ap poze tèt ou kesyon, poukisa se ou menm lavi a ap maltrete konsa? Pafwa ou menm di, Bondye bliye w. Tèlman pwoblèm anvayi lakay ou. Tèlman bagay yo difisil pou ou. Men jodi a m vini pou m di w, zanmi m, kliyan m yo, ou menm ki deja abòne ak chanèl YouTube mwen an. Wè lavi sa, jodi a menm. Ou dwe gade lavi a kòm yon televizyon. Ebyen ou menm, ou se rimòt kontwòl televizyon an. Se ke si rimòt kontwòl la nan menm, se mwen k dwe domine lavi a. Se ou k dwe mete lavi a chita. Se pa lavi a k dwe mete w chita. Èske w konprann sa m di w la? Pran rimòt kontwòl la. Epi lavi a se televizyon. Dèfwa ou wè bagay yo konplike pou ou, ou pa konnen kisa w pral fè demen. Dèfwa, bon dèfwa ou dwe ou pa ka peye. Dèfwa ou pa ka manje. Dèfwa menm kòb kay ou pa ka peye zanmi m. Ebyen wè lavi sa w wè la a, mete l chita. Di si l se, gade, di lavi a mwen m se rimòt kontwòl la. Ebyen, ou se televizyon an. Se ou k dwe bay kontwòl. E wè lavi sa w wè la a, ou dwe pran lavi a kòm antanke yon fim ke w ladan l. Wè fim ou ladan an, se ou k aktè fim nan. Si se ou menm sèl ki aktè, ou ka pèdi. Men pran Jezi Kris antanke aktè, ou menm ansanm ak Jezi Kris de aktè. Ebyen lavi a, difikilte lavi a, pwoblèm lavi a, yo se bandi k nan fim nan. Ebyen, ou konnen aktè pa konn mouri nan fim, ebyen ou pa dwe mouri. Ou pa dwe bay lavi a pòt sou ou zanmi m. Ou dwe pran tout pozisyon w pou batay e pou goumen kont lavi a. Mèsi paske deja w ap jèm paj la e w ap abòne, w ap pataje l avèk yon zanmi ki nan yon moman difisil. Se Pli ke Venkè Multi Sèvis, òd e pwogrè ki te avèk ou. Mèsi, yon lòt pwochèn fwa.